Mistè Z. No quiero que más nadie me hable de amor. Ya me cansé de esos trucos, ya me lo sé. What up, what up, qu'est lo que mi gente? I'm Mistè Z. Jodi a t vin pale w de Bad Money. Kiyès Bad Bunny ye? Li fèt 10 mas 1994 a Puerto Rico, nan yon vil ki rele San Juan, sa vle di l s on Pòtoriken. Bon non li se Benito Antonio Martinez Ocasio. Kisa Bad Bunny fè kòm mizik? Li fè trap latino, reggaeton epi rap. Bad Bunny s on atis ki gen 3 albòm. Non yo se X San Pre, YHLQMDLG epi dènye a ki se El Último Tour del Mundo. Antou Bad Bunny s on atis ki gen 132 mizik. Misye s on nèg ki te toujou renmen chante depi l te piti. Li te renmen al legliz ak manman l. Bad Bunny antre nan koral depi a 13 an. Aprè yon ti tan l vin lage l nan mizik. Bad Bunny an reyalite s on nèg ki te toujou renmen travay. Premyè travay li se te pwòpte òdinatè, telechaje mizik met sou USB, vann avèk zanmi li, kamarad de klas li. Epi Bad Bunny kòmanse freestyle avèk zanmi l yo, l ap moutre talan l, kapasite l gen nan domèn nan. Menm zanmi l yo ankò yo konn ap ankouraje l, ba l bèl konsèy, y ap di l frape, pa kanpe. An 2016, li vin kòmanse ap travay nan yon makèt pou l achte bagay pou estidyo l. An menm tan tou, Bad Bunny te konn ap fè ti bout videyo lage sou Instagram, chèche fanatik, l ap moutre talan l. Boom, moun kòmanse ap tande mizik Bad Bunny nan tout peyi a, tout moun se Bad Bunny, s on nouvote, li gen nouvo stil li, li gon jan l chante. Tout moun kòmanse ap apresye Bad Bunny, l ap jwenn fanatik, on pakèt followers. Boom, Bad Bunny eklate. Gen yon lebèl ki rele Here Music ki deside siyen Bad Bunny pou l fè pati konpayi a, pou yo travay avè l, pou yo voye l moute. Yo twouve Bad Bunny s on atis ki gon talan enkonparab, yo vann li sou lòt mache, nan yon lòt fason ki pi pwòp, epi Bad Bunny kòmanse fè featuring avèk yon pakèt gwo atis tankou Farruko, Ozuna ak anpil lòt ankò. Bad Bunny s on atis ki gen pwòp stil li. Gen moun ki renmen l pou jan l chante, gen moun ki renmen l pou stil li, gen moun ki renmen l pou jan l ye, pou jan l senp. Konsa Bad Bunny devni yon atis mondyal. Ama Mistè Z, jan w konnen l lan, videyo sa pa kenbe l pou kò w. Pataje l ak zanmi w, fanmi w. Nou la pou n pote news sou atis yo, tout sa k ap pase nan hip hop la an reyalite. Nou la pou n fè bèl videyo sou atis yo, tout sa w dwe konnen de atis yo. Videyo sa pa kenbe l pou kò w. Ba l like, kòmante, di m sa w panse, di m sou ki atis ou ta renmen m frape. Yeah, fè sa! Mistè Z.